Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè nap tande videyo a. Pa bliye, Alazi Pwodiksyon antre lakay nou maten an. Mwen pote yon gwo gwo resèt pou nou, e ki resèt li ye? Se kòman pou nou fè yon diven. Kòman pou nou prepare yon diven. Chak jou nou ap leve n al achte diven kay vwazen an, e poutan nou ka fè l lakay nou. Oke? Dèfwa nou ap fè fèt, n ap fè maryaj, n ap fè gradyasyon, n ap fè kominyon, nou itilize diven. Ebyen m ap fè nou fè l maten an e lakay nou. Oke? Jiskavan, pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè w abòne avèk chanèl la, ou ede chanèl la grandi plis, epi tou ou ede tèt ou. Ou met konesans nan tèt ou. W ap sispann achte diven, epi ou pral fè kòb tou. Oke, abòne avèk chanèl la, pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou. Dakò? Maten an, se yon gwo gwo resèt. Yon gwo gwo resèt ki se diven. Kòman pou nou prepare pwòp diven nou. Ok? Pran kaye nou, pran plim nou pou nou pran resèt sa m pral ba nou an. Pran kaye nou, pran plim nou pou nou pran resèt sa m pral ba nou an. Pa bliye abòne. Abòne, se sa k pral fè m plis ankouraje pou m pote e konesans ba nou. Mwen gen anpil, anpil, anpil videyo m ap fè. Men tout se pou nou. Nou genyen pou n aprann kòman pou nou transfòme pwodui natirèl yo. Egzanp, kòman pou nou transfòme fwi yo an kremas. Nou genyen pou nou aprann fè sa k rele tretman cheve. Nou gen pou n fè pomad. Nou gen pou n fè pafen. Nou gen pou n fè penti. Nou gen pou n fè mayonèz. Nou fè mayonèz deja. Nou gen pou n fè tabasko. Nou gen pou n fè savon likid. Nou gen pou n fè mistolin. Nou gen anpil, anpil bagay pou nou fè. Oke? Se sa k fè mwen di nou abòne pou nou kapab gen plis konesans. Gen anpil moun ki chita ki p ap travay, ki p ap fè anyen. Ebyen, mwen la pou m ede nou. Chak jou n ap leve n al depoze CV. Yo pa janm rele nou. Jodi a m ap di nou sa, CV vle di chemen veritab. Oke? Pran kaye nou, pran ti plim nou, pou nou kapab ekri sa m pral di nou la. Ebyen nou konnen mayi se yon bagay ki vrèman enpòtan. E l gen anpil bagay li fè. Nou pa konnen, gen moun ki konnen se pran mayi, moulen mayi, e manje, e oubyen fè chanmchanm avèk mayi. Non, mayi a gen yon pakèt lòt bagay li fè. Mayi a fè pen, li fè yon bagay ki rele bizcocho, ki se yon bonbon. Mayi a fè yon pakèt bagay. Ebyen, jodi a la nou pral prepare yon diven avèk mayi. Gen lòt pwodui toujou nou ka fè diven. M ap vini avèk yo aprè. Pran kaye nou, pran plim nou pou nou ekri. Avan tou, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye. Se sa k pral ede chanèl la grandi plis. Se sa k pral ban m plis ankourajman pou mwen vini avèk pwodui yo pou nou. Pou m vini avèk konesans pou nou. Dakò? Ebyen, premyèman, n ap bezwen dlo pou nou prepare yon galon diven. Make wi, premyèman, n ap bezwen dlo pou nou prepare, n ap bezwen yon galon dlo. Dezyèmman, n ap bezwen yon ti mamit mayi an gren. N ap bezwen yon galon dlo, yon ti mamit mayi an gren. Dezyèmman, n ap bezwen demi gwo mamit sik. N ap bezwen demi gwo mamit sik. Answit, n ap bezwen 3 kiyè ledven. Ledven sa yo fè pen an. N ap bezwen 3 kiyè ledven sa yo fè pen an. Answit, n ap bezwen koulè rezen. N ap bezwen koulè rezen, nou ka jwenn li nan makèt yo. Oke? N ap jwenn li nan makèt yo. E si gen moun k ap antre Sendomeng, yo kapab pote l pou nou. E n ap jwenn li Ayiti tou. Gen plas bag Kanapevè. Oke. Ebyen, pou nou kòmanse, w ap mete galon dlo a nan yon resipyan ki kenbe plis ke galon. Paske ou pral ajoute engredyan yo ladan l pou l ka pa plen depase, li p ap ka kenbe l tou. W ap bezwen yon galon dlo, w ap mete l nan yon resipyan ki kenbe plis ke galon. Answit, w ap mete demi gwo mamit sik ladan l. W ap brase l pou l fonn. Lè l fin fonn, kounye a la w pral mete mayi a ladan l. Yon ti mamit mayi w ap mete ladan l. Yon ti mamit mayi. Demi gwo mamit sik, yon ti mamit mayi w ap mete nan dlo a. Answit, w ap mete 3 kiyè ledven, kiyè a kafe. Kiyè nou konn manje a. N ap mete 3 kiyè ledven ladan l. N ap brase l byen brase. Aprè nou fin brase l, aprè sa, n ap depoze l la pandan 22 jou. N ap depoze l pandan 22 jou. Lè nou fin depoze l pandan 22 jou, aprè sa, nou pral ladan l. N ap wè li fè alkòl. Sa se diven an nòmal. Sèlman, li pa poko gen koulè. Kisa w pral fè? Lè w fin koule l, ou konnen l ap gen pay ladan l, pay mayi a ladan l. Lè w fin koule l, aprè sa w ap pran poud rezen an, w ap mete koulè a ladan l. Oke? Sa se yon diven ki vrèman fò, ki pi efikas ke sa n ap achte kay vwazen an. Dakò? M ta swete jodi a, aprè jodi a la, pou n pa achte diven ankò. Yon mwa davans nou gentan prepare diven nou mete la. Nou bezwen fè yon doum diven, li p ap koute nou anpil lajan. Se sik lan ki pi chè sèlman. Ok. N ap bezwen dlo, mayi, sik, ledven, epi koulè rezen. Ok. Ebyen se resèt sa mwen te pote pou nou maten an. Pa bliye abòne, voye l bay fanmi nou, zanmi nou, sitou moun ki an pwovens yo, moun sa yo bezwen diven. Ok. Nou bezwen diven, ou menm k ap marye, prepare diven ou, ou menm ki ap fè gradyasyon, ki ap fè kominyon, w ap bezwen diven. Aprè sa, n pral vini avèk kremas la pou ou. Kremas la, n ap fè pratik la menm, w ap wè l. Sa k fè m pa fè pratik diven an, se paske l p ap bon an menm tan an. Oke? Li p ap bon an menm tan an. L ap fè 22 jou, aprè 22 jou an, w ap bouche li, ou mete l la pandan 22 jou, aprè 22 jou an, epi w ap kapab mete poud lan ladan l, ou kòmanse itilize l. Dakò? Ebyen, mwen swete nou pase yon bòn joune. Oke? Pase yon bòn joune. Ke Bondye beni nou. Dakò? Pa bliye abòne avèk Alazi Production. Se ou k pral ede chanèl la grandi plis. Babay!